Saint Joseph, écoute ma prière, guide-moi vers lui comme un enfant. Saint Joseph est un personnage du christianisme. Charpentier de métier, il est choisi par Dieu pour être le protecteur de Jésus et l'époux de la Vierge Marie. Tankou Sen Jozèf, ann fè Bondye konfyans, konsa n a mache ansanm. Soti lendi 9 pou rive madi 17 mas, chak 4 è laprèmidi, Reveran Pè Jean Robert Emmanuel, kire pawas Sen Jozèf de Lalomas, mete ak manm konsèy pawasyal la pou envite tout moun Lalomas, tout pitit pawas la, tout gwoup nan legliz la an patikilye, vin patisipe nan gran nevèn lapriyè n ap òganize ak yon bèl tèm, s on fason pou n byen prepare fèt patwon nou. Tankou Sen Jozèf, ann fè Bondye konfyans, konsa n a mache ansanm. Chak jou, diferan prèt ap vin anseye nou ak yon soutèm: pou lenjistis, pou lapè, pou sekirite, pou tèt ansanm, pou verite, pou rekonsilyasyon, pou travay, pou kè kontan blayi nan peyi nou. Wi, pandan 9 jou, nou pral priye Bondye pa lantremiz Sen Jozèf pou move sitiyasyon k ap boulvèse peyi nou Ayiti ak nan mitan fanmi nou yo chanje. Fè bòn nouvèl sa a gaye nan tout kominote Lalomas. Pa rete chita lakay nou. Se ansanm pou n benefisye tout lagras ki pral simaye nan okazyon fèt patwonal la pou ane 2026 sa a. Anpil animatè ap vin ede nou nan fè bèl meditasyon, bèl animasyon. Rekòmande tout mès yo, notab yo, pitit Lalomas k ap viv andeyò peyi a, voye ti anvlòp nou, bay patisipasyon nou jan n kapab pou n ede pè kire a reyalize yon bèl fèt an lonè patwon nou Sen Jozèf. Pou tout sa n ap ofri, rele nou nan 509 40 36 94 28 oubyen ekri nou nan adrès sa a, Emmanuel Jean Robert @yahoo.fr. Jedi 19 mas, mès solanèl la ap selebre a 9 è 30 di maten. Reveran Pè Jean Robert Emmanuel, kire pawas la, manm konsèy pawasyal la, swete tout moun Lalomas, tout pèleren, byenveni e bòn fèt Sen Jozèf. Lui comme un enfant. Saint Joseph, obtiens-moi salut.